Alix, kesyon Marie te poze mwen, Dodson poze mwen sou credit card, e egalman, let's see, Carmen poze mwen, te poze mwen sou credit card. Men, yo prèske menm kesyon, ok? E m ap rezime tou lè twa an de petit kesyon ke m pral reponn byen rapid. Alix, ki rezon ki fè m aplike pou plizyè credit card, yo, m pa jwenn yo, m pa kalifye pou credit card la? E li, m ka di li senp epi li pa senp. Pa bliye, lòske ou poko gen kredi, si ou gen kredi, ou ka poze kesyon. Si ou gen kredi tou, ou p ap menm al aplike, yo ka menm voye, yo ka pre-qualify ou depi lakay ou. Yo ka voye aplikasyon pou kapab aplike. Si ou poko gen kredi, pou ou jwenn kredi, fòk ou chèche anpil. M ap eksplike m. Si ke m te apèn vini la, m raple m kou m te apèn kòmanse ap aplike pou credit card, m te aplike pou anviwon 2, m pa t kalifye, epi premye credit card mwen te aplike pou li, m te kalifye pou 300 dola. 300 dola, kisa mwen te fè? Mwen konnen prensip de baz yo, se pa depanse plis ke 30%. Mwen achte, mwen peye menm jou, mwen achte, mwen peye chak deadline, epi apre yon 6 mwa, nan espas 6 mwa, kredi ou ka sòti nan pi ba pou l monte nan pi wo. Ok? Apati de 6 mwa, se gade m gade m wè 2, 3, 4, 5, 6 anvlòp ap vin jwenn mwen, ap di m ke, men, nou ta renmen ou aplike pou credit card sa. Nou ta renmen sa, nou ta renmen sa, yo voye pre-qualification pou mwen. Mwen menm, par la suite, mwen rele yo sou telefòn, epi m ap pataje enfòmasyon mwen, y ap mande m enfòmasyon, income, y ap mande mwen, paske yo gentan wè kredi w, pa rapò ansanm avèk premye credit card la. Men kisa l ye, m ap ba nou yon direction. M genyen link sa anba videyo a. Nenpòt nan nou, si nou eseye lòt konpayi nou pa jwenn, eseye Capital One. Eseye Capital One, gen posibilite pou nou jwenn. Menm lè l pa anpil. Menm lè l 100 dola pran, menm lè l 200 dola, 300 dola pran. Epi, ou p ap depanse plis ke 30% nan lajan. Kou m di 30%, sa vle di kisa? Sou chak 100 dola yo ba ou, ou pa gen dwa depanse plis ke 30 dola. Fè sa pandan 2 a 6 mwa, epi si ou poko jwenn lòt konpayi kat de kredi, lòt bank ki voye pre-qualification pou ou, ou si w vle kontakte yo dirèkteman, toujou anba videyo sa a, ou kapab ale, ou aplike pou plizyè. Ou ka aplike pou Bilt. Bilt on ti jan difisil. Ou ka aplike pou Capital One. Ou ka aplike pou Chase, nan Chase Bank, JP Morgan. Donk, ou ka aplike pou otan de credit card. Men, aplike toutotan ke menm lè yo rejte w, tcheke lòt. Tcheke lòt, w ap jwenn youn kanmenm. Epi sa w finalman jwenn nan, w ap fè pèman w de manyè regilyè, epi nan espas 3 a 6 mwa, 7 mwa, tout bagay sipoze amelyore, paske lè sa, si w potko gen kredi, w ap gen kredi. Si kredi w te kraze, kredi w ap kontinye amelyore paske w mete yon ti prensip, yon minimòm de prensip nan jan w ap fonksyone. Ok? E dezyèm kesyon ki fè ke, e ke Carmen poze mwen anba youn nan videyo nou yo, li te di nou konsa, ki rezon ki fè li wè moun genyen 10, 20 credit card? Li menm, li pa ta renmen fè l. Yes, m ka di yes, ou gen dwa pa renmen l. Men moun kapab genyen otan de credit card ke yo vle. Ou menm ou ka deside gen yon sèl, ou menm ou ka deside gen 2 oubyen 3. Men, gen yon bagay ki enteresan, ki trè enpòtan. Fò ke ou konn kòman pou fè pèmitasyon yo, kou w ap ouvri, kou w ap aplike pou credit card. Gen credit card ou dwe gen. Gen credit card ou gen dwa chwazi pa gen, men gen 2, 3 credit card, gen omwen 3 credit card, si ou gen posibilite pou gen yo, ou dwe genyen yo. M di wi, omwen 3 credit card. M ap Gen videyo m ap fè sou credit card, omwen 3 credit card sa yo, ke w, si w vle kredi w monte pi rapid ke posib. Lòske w gen pou w achte kay, kòman pou w achte kay pi rapid. Lòske pou y ap tcheke kredi w. Kòman pou w build yon kredi ki pi rapid. N ap gen pou nou reponn kesyon sa yo anba e nan videyo k ap vini yo. Ok? Pa bliye non, lòske ou deside oubyen si w vle vann kay ou an oubyen achte kay ou an nan Boston, Massachusetts, ou kapab rele mwen nan 774 381 16 87 pou nou kapab pale, pou nou kapab dyaloge. Mwen se yon real estate agent, mwen ede moun achte kay, mwen ede moun vann kay yo nan eta Massachusetts. Epi tou, si w poko gen lajan pou w achte l, m ka fè w jwenn kontak ansanm avèk moun, m ka ba w on moun k ap mete w tout bagay sou de chèz pou ou. W ap jwenn kòb pou w achte kay la, tankou on loan officer, m ap prefere w, epi mwen menm m ap ede w nan tout pwosesis lan jiskaske w gen kle w nan men w pou ke ou kapab rete ansanm avèk fanmi w. Pòte nou byen, epi n ap gentan pale.